oze mande m pou yo ankò m ap fè yo tounen, m pa pale, m pa prale. E m p ap peye avyon pou m vini. Melissa tou. M di men ou pa konn Melissa. A la, m di w w ap fè moun plezi pandan moun sa w gen la yo ka ba w plis ke sa w pa panse. M di mèt la m pa ka pran kòb ou bay la pou m bay yon sèl moun pandan lòt yo pa jwenn. Pandansetan se 11 moun k ap sou teren, se 30 ki la. Yon sèl moun pa ka jwe yon match enfliyansè pou kò l. Se pa yon klèb foutbòl m gen. Se jèn n ap kole ak jèn. Si gon bagay ki bay fòk tout moun niche dwèt yo. M pa ka pran l bay yon sèl. E se si di. Men men anfas mwen la, m pa pran yon goud. Nan kòb yo bay la, m pa pran 5 goud pou m di. M fè pataje l avèk yo. Menm manje m pa manje nan manje yo bay pou yo. Mwen ka achte manje ak kòb mwen, m achte manje pou sekirite m, mwen menm, nan kòb pa m. Wow. Yeah, m te wè l manje nan Celeste, nan Celeste Bar Resto tou. Lè yon moun ap mande timoun, l ap mande 40 mil, 50 mil goud, 100 mil goud, 125 mil goud pou l deplase ak timoun yo, m pa ka deplase Joe Jet Filé nan mitan timoun yo, m pa gen kòb sa a. E m p ap fè anyen a Joe Jet Filé ankò. M p ap fè anyen, m pa pral deplase Tony Mix. Yon enfliyansèz pa yon atis. Sa ka rive yo fè yon jès avè w. Paske w enfliyan, paske w ap mennen moun. Jodi a la, si w kontakte yon enfliyansèz pou l al fè yon aktivite jenès ak jenès, li di w tcheke manadjè l. Really? Yon enfliyansèz, ou ekri l, gon bagay k ap, gon sosyal k ap fèt pou ede jèn, nou bezwen konnen li di w e a manadjè a pou w jwenn. M ta renmen ekri youn pou l di m jwenn a manadjè l. Timoun yo pa konprann lavi. Yo wè tèt yo sèlman. Yo pa wè lòt moun. Aby pase kwa sou pwogram ni Ench lan, ni Okay. E m di pwomotè Ench ak Okay la, m prefere pwogram lan pa fèt olye m mennen Aby. Mwen menm ki di l. E m pa pral avè l. Oh, wow. Ok. Men rezon ki sa? Ke l pa fèt. Akoz de 25 mil dola l mande a ki koz sa? Oubyen gen yon lòt rezon dèyè l ankò? 1000 dola pou vin jwe ti, pou vin deplase sèlman, n ap ba w manje, n ba w bwè, n peye otèl pou ou, nou peye machin pou ou, epi pou n ba w 15 mil dola met sou li ankò. Nou pa kapab. Ou gen 50 jèn nan men w, lè w ba yon sèl 15 mil la, konbyen lòt yo ap jwenn? 50 jèn mèt la. Jodi a, m konprann, m pa achte telefòn pou nou. M pa mwen k fè nou enfliyan. M pa mwen k mete nou sou rezo. M jwenn nou sou rezo a. M pote tèt mwen ba nou, koz de yon ensidan ki pase nan vi m. Men respè m nan fò n respekte m. Nou pa enfliyan pase m. Nou pa viral pase m. E sesi di sa nou ka fè pou ant ak nou menm ka fè. Ka met ansanm pou n fè m ka fè l mwen menm pou kont mwen. Lè w bay timoun nan twòp enpòtans, li fè sa l vle, sa l pito sou ou. Twòp enpòtans. Jodi a m pa gen enpòtans, m ap bay moun ki maledve, moun ki pa respekte moun. Lè w nèg, m ekri, m kite yon vòys sou gwoup yo a. Mwen di lè yon nèg depanse yon kòb pou l fè yon pwogram, li depoze yon kòb. Li konnen se mwen ki responsab enfliyansè, enfliyansèz. San poze kesyon. Ou pase yon kwa sou afich la, ou ban. Pwogram Ench lan tèlman, Ench lan tèlman gen Ench lan. Mwen kite Gonayiv anvan timoun yo, m vin fè pwomosyon pou kò m. Pou kò m. E m kite yo Gonayiv. E m fè l. Nou mete moun nan pak la la, nan pak Papay. Ki bò, ki bò, Gonayiv, ki bò, Gonayiv, Gonayiv ou vle pale la? Non. Non, pou Ench m ap pale la. Ok, ok, ok. Mwen fè pwomosyon pou kò m Ench. Yeah. Timoun yo jis poste mwen vin fè pwomosyon an la. Mwen k antre pou kont mwen vin fè pwomosyon an. E nou mete moun atè a. Nou mete moun atè a wi. Yeah, depi nan antre a m te gentan wè kotèj la. E pa ti bagay piti. Yeah. Jodi a, si yon enfliyansèz vle patisipe avèk nou, pòt la ouvè. Men m pap ka deplase Joe dwèt filè. E m tou di yo sa tou. M di yo pral pèdi m nan mitan yo. Oh, sa k pase? Gon grenn bagay pou m fè nan mitan yo, Bouboulin m mache machin fè Bouboulin gade l mache, pou l pa mache a pye l pa moute machin moun. Bouboulin se li k pi gwo nan mitan nou. M vle pou tout tiktokè met ansanm fè l kado yon ti machin ki vann 4 ou 5 mil dola ameriken. Wow. Sa sèlman m gen pou m fè la. Kon m fin fè l, m panse m ap bay vag. M ap fè abandon wi. Ok. E m prefere al jwe yon match nan yon vil pwovens avèk enfliyansè ki vle yo, jis pou n fè Bouboulin yon kado, paske se pi gwo fyète nou. Pou gwosè Bouboulin, gen moun ki stigmatize l, ki di l sa l pa t dwe di. Nou vle fè l yon kado. Men èske ou panse p ap gen jalouzi apre e de lòt tiktokè yo? Non, p ap gen jalouzi. Bouboulin se fyète nou. E nou k ap fè l. Ou wè pandan m ap pale avè w la la? N ap prepare yon fèt Okay la pou Bagyal, san l pa konnen. Waw. Anivèsè l ap tonbe pandan n pral jwe Okay. E n ap prepare yon anivèsè pou li, san l pa okouran. Aktyèlman la, Bahamas kòmante, di nou pare pou nou. Bahamas ap tann nou, tout anpil kote ap tann nou. Oh! Bon bagay! Waw! Wi, n ap deplase avèk moun ki vle yo. Men kòman ki a la kounya la. Aktyèlman la. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di, Bagyal nan mitan nou la, l ap fete le 4. M panse le 4 se fèt li, n ap rive Okay le 3. Jou 4 la n ap prepare yon anivèsè chaje avèk enfliyansè yo. Avèk inyon sa n gen la, n gen anpil bagay ke n ka fè. Avèk inyon sa nou gen la. Ya, m kontan, m kontan, m kontan sa, m kontan. Men tout moun ki pa vle n ap met tout atè. Ya, m dakò avè w, m dakò wi. Bon, e nan live la m di sa l tou konnen. Ou potko di l sa? M bliye si e nan live ye. M poko di bagay si m ap prepare fèt pou li. Waw. Men gon bagay tou pwofèt la m pa konnen. Nou live l ap tande l kanmenm. Ya, paske blogè ap koupe l. So men gon lòt bagay pwofèt lan, e kisa l ye? Mwen wè plizyè videyo depi nan kòmansman deplasman ou avèk gwoup lan, kote ke mwen te wè yo t ap fè konprann ke ou pa pran oken tiktokè. M te chwazi Bobèl pami enfliyansè Laplèn. Lè m fenk vin sot Okap, m sot Wanament m ekri Bobèl m di l a, gen posiblite pou m pran 3 moun Laplèn wi nan kòm enfliyansè pou al jwe. Pami Gaz tapote. Nan Laplèn nan yo te chwazi youn ki rele Nani. Ok. Y al avè l. Li te Okap. M kite l m pa vin avè l la. Nan moun ki viral nan plèn yo, nou te al pran Bobèl. Jou maten n ap deplase pou n vini Gonayiv. Jou maten. Bèl ekri m, li di m li pap deplase san. Guys. desizyon se an gwoup yo pran, l pa pran avèk mwen menm sèl. M pa ka deside di wi l prale. Men pa kite l pou sik la aksepte. Kisa misye di? Nèt la te kole? Nèt la te kole? Nèt la te kole? Kisa l di? Nèt la te kole? Kisa misye di? Misye di l pap deplase san Dioli. Li di l pap deplase san Diol. Oh, sa vle di fò ta pran lòt moun ki avè l lan? Misye rele Senpi. Li gon patnè avèl kap fè video, misye rele Stenpi pa sa? Stenpi, je crois. Misye di l pap deplase li, lè maten l di m sa, lè map pale avèl nan telefòn. Mwen di misye m pa ka pran desizyon pou kont mwen. Paske gwoup la pa sèl mwen menm. Ok. Ou tande m? Yeah, m tande w, m tande w. Live la ap kole. Yeah, m tande w. Live la ap kole. Ok. Yeah, m Misye lakay li, si an ka ou Clack deside pandan paske m pa ka vin pran telefòn, pou n pa rete, fè misye vini. Lè misye vin vini, yo fè apèl pou l moute bis la. Misye di l pap deplase san Dyo a. Se.